Bonjou, bonswa, n ap salye tout zanmi k ap swiv nou. Videyo sa ke nou pral montre w la, se kòman ou ajoute odyo nan vMix, kòman ou ajoute odyo nan vMix. Men avan sa, nou gon ti pwoblèm nan chanèl Trinity Cast Media. Pou kounya la, ou kapab jwenn nou sou One Millionaire Media, until ke nou rezoud pwoblèm nan. Pa bliye lè w antre la, abòne. Nou gen anpil anpil leson k ap vini la. Kòman pou jwenn anpil bagay gratis, kòman pou fè lajan, e kòman pou envesti kòb, tout bagay sa yo. Abòne ansanm avèk chanèl sa, paske l ap enpòtan, nou pral montre w kòman pou envesti an kreyòl. Ok, li bon pou abòne avèk One Millionaire Media, oubyen abòne ansanm avèk chanèl sa. Ann antre byen rapid anndan, m ap montre w kòman pou ajoute odyo. Si w ap swiv la, w ap wè odyo ke m ap pale la, li ap modile anndan la. Men gon fason pou m antre l pou l modile la. Si m ta di m ap close li, retire l anndan, ebyen, m ale nan Add Input. Pa bliye Add Input, nou toujou di w sa sipoze pi bon zanmi w, depi w ap sèvi ansanm avèk vMix. Ou ale nan Add Input, ou di, ou klike sou li, li pral vin ouvri panèl sa ba ou. W ap jwenn de tip de odyo. W ap jwenn odyo ki se si w ap antre yon mizik, epi w ap jwenn audio input, se si w ap antre microphone. Ou klike sou audio input paske se li ke w bezwen. Apre sa, w ale nan, w ap pran, ouvri yon lòt panèl k ap make none, w ap klike nan none nan, li pral montre w egzakteman tout sound card ke w genyen. Sound card ke w genyen, ou konnen se li menm ke w ap sèvi an, ebyen, ou pral peze sou li. Si ke ou ta wè ou pa konnen sound card lan, ou genyen pou, ann fèmen sa, ou pa konnen sound card lan, fò al konfigire sound card ou anvan. Ou ale nan ti icon sa ki anba la, ou klike open sound setting, koz m ap sèvi avèk Windows 11, yo chanje l la, sound setting. Kounye a la, ou pral vin, yo totalman, Microsoft fè yon gwo chanjman anndan la. Kounye a la, ou prale, w ap desann anba bò isi an la nan input lan, ou pral klike nan ti flèch sa kounye a la, ki pral di w egzakteman ki tip de microphone ke w ap sèvi an. Ok, ki se Yari an. Kounye a, lè w klike sou li la, ebyen, li deja montre w Yari ke yo vin fè yon gwo chanjman. Eskize nou paske n ap sèvi avèk Windows 11, byen petèt pou kounye a ou menm ou poko fè upgrade lan ladan l. Kounye a l ap ba w non egzakteman microphone ke w ap sèvi an, l ap ba w egzakteman non. Apre sa, lè w fin wè se non tèl microphone ke ou genyen k ap sèvi an, kounye a w retounen w al anndan vMix lan, nan Add Input lan. Kounye a la, lè w klike ladan l, ou prale nan Audio Device. Kounye a lè sa, w ap klike nan Audio Device None. Kounye a ou pral chaje egzakteman sound card kote gen ou konfigire a. Pa egzanp, se Yari. M klike sa, m di se Yari Studio Mic. Si w ap swiv la, vwala, mwen ap modile la. Wè, m ap modile la. Wè, se konsa ou antre son an anndan vMix. Ann nou retounen fè l ankò ansanm avè w. W ale nan Add Input. Lè w klike nan Add Input, pral ouvri panèl sa ba ou. Ou gen audio, ou gen audio input. Ou pral sèvi avèk audio input. Se paske li menm ki microphone nan. Ou klike nan None, ou chwazi egzakteman microphone ke w genyen an. Toujou klike nan Mute and Headphone, apre sa klike OK. E vwala, w ap wè li ap modile, si w ap swiv la, m ap pale, li ap modile. M ap pale, li ap modile, li soti deyò. Se konsa, ebyen, ou konfigire son an anndan vMix. Ou konfigire son anndan vMix. Ann nou retounen ankò ansanm avè w. Se yon bagay ki p ap menm dire 10 minit la pou w gentan konnen l. Add Input, w ale nan Add Input nan vMix lan, ou klike sou li, li vin ouvri panèl sa ba ou. Lè w nan panèl sa, w ap wè videyo, tout sa, men ou pa bezwen anyen nan sa, w ap sèvi avèk audio. Nou gen pou nou al montre w kòman pou w antre videyo. Kòman pou w antre videyo, kòman pou w chanje background, tout sa yo. E w ale nan Add Input, ou klike nan Audio Input, ou chwazi sound card lan, eti ou peze OK, e vwala, w ap modile nòmalman, tout bagay ou ap mache byen. Mèsi a tout zanmi k ap swiv nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl sa, One Millionaire Media. Nou toujou sou Trinity Cast wi, pa bliye. One Millionaire Media, abòne ansanm avè l paske nou gen anpil leson pral moute sou li la. Kòman pou w envesti, si w ap travay, w ap fè 100 dola, ebyen, envesti yon dola ladan l. Wa m konnen. Si w al mete l nan bank, se bank la k ap envesti pou ou, bank la k ap fè kòb lan. Ou menm fè lajan. Nou pral montre w egzakteman kisa pou fè, kijan pou fè lajan nan sa k rele cryptocurrency an, nan electrical car, yon pakèt bann lòt ankò, ki kote w dwe envesti kòb ou, ki kote w dwe envesti, mèt se ta 20 dola, 10 dola ou envesti, Demen, li kapab vin yon bagay. Ann ale la. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou. Abòne ansanm avèk chanèl sa, One Millionaire Media, pou tout nouvo update ke nou pral genyen la, ebyen se la ke w pral jwenn li. Mèsi a tout zanmi k t ap swiv nou.